Bonjou, bonswa, mwen salye nou chak. Se Jean Wadner. Jis yon konsèy. Mwen fin pale la avèk yon moun ki dekouraje, ki vle lage sa. M ap vin di w non, pran kouraj e pran fòs devan sitiyasyon yo, se pou fòme karaktè w e se pou pike w pou pi devan. Gen etap fòk ou pase ladan yo. Wi, fòk ou pase ladan yo. Gen etap ou konn ap mande pouki e pwòp fanmi w ki mete dlo nan zye w, ki mete w a reflechi, ki mete w nan yon sitiyasyon ke ou pa konnen kisa pou fè. Gen etap fòk ou pase ladan yo. Wi, fòk ou pase ladan yo. Fòk ou rete nan yon kay epi koule lapli ap tonbe pou pase yon sware ou pa dòmi ladan l. W ap met bagay pou pran dlo. Gen etap fòk ou pase ladan yo. Gen etap fòk ou kouche sou nat, fòk ou kouche sou kapèt, fòk ou kouche sou lenn. Avan w kouche sou yon kabann, gen etap fòk ou pase ladan yo. Lè w fin pase ladan yo, ou pral ede yon lòt ki dekouraje kapab pran fòs lè l nan sitiyasyon sa. Gen etap tou fòk ou manje ti piskèt ou, ti aransò w, ti aransèl ou. Ya! Fòk ou pase ladan yo! Paske gen yon jou, jou pa w la gen pou l rive. Lamantasyon 3, le vèsè 26 di, Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Lòm ka pa ka fè anyen pou w nan sitiyasyon w lan, devan zeprèv yo, devan difikilte w yo, men Bondye kapab. Pran fòs, pran kouraj, se jis yon ti konsèy. Pa bliye kòmante, like, abòne e pataje. Mwen renmen nou, I love you.